ale epi jounen jodi a nou konnen Jean Denis se moun ki te nan batay sa. Kote Magalie Habitant, li akize m antanke moun ki mobilize pou bat li. Wi, mwen mobilize pèp la, m di Magalie Habitant pa gen plas li la. Men se pwòp PHTK ki vin bat Magalie Habitant. Jounen jodi a, anpil moun ap di m pa pran lari, paske y ap chèche m pou asasinen m. Men m deside pran lari nan mitan popilasyon an pou m di lavi m sou kont PHTK, lavi m sou kont Joseph Michel Martelly, e lavi m sou kont twazyèm vèsyon PHTK sa ki se Ariel Henry, e tout kò André Michel, Marjorie Michel, Ricard Pierre k al fè konplis avè l, ebyen Magalie Habitant, jounen jodi a y ap mache lakay yo ka pòt, pòt an pòt pou n di ke fòk yo demisyone. Ebyen jounen jodi a, mwen konnen Arnel Belizaire li va voye atake m, paske Magalie Habitant ti boubout li. M pa nan kont avè w, m nan kont avèk Magalie Habitant paske l fè peyi a mal. Kidnapin de dominiken yo, li konplis ladan. Poukisa l pa denonse leta ki konplis nan kidnapin? Jounen jodi a li vin ap pase nan tenten, l ap rele se pa Ariel e li nan pouvwa. Poukisa lè l nan pouvwa sou Martelly, li nan pouvwa sou Jovenel, li pa janm denonse? Kounye a Ariel pa ba li, l ap rele aba Ariel. Enben nou menm nou nan lari jounen jodi a, nou di n pa bezwen lidè moun sa yo. Moun sa yo pa bezwen kòm lidè. Se pèp la ki nan lari jounen jodi a. Yè te bwa kale, jodi a se kòk kale. Paske nou sipoze chache tout lidè politik ki fè peyi a mal pou n pote boure lakay yo, pou n fè yo konprann sitiyasyon n ap viv jounen jodi a, se pou nou tout. Nou pa ka antre lakay nou. Mwen menm m pa ka antre lakay mwen. Chak kay mwen peye m demisyone paske bandi ap chèche m. PHTK. Baz Magalie Habitant, mwen konnen n bezwen m pou n asasinen m, men mwen di m gason, m ap kanpe nan batay jiskobou e m di lavi m, lavi pitit mwen, lavi manman, lavi militan, lavi popilasyon an sou kont PHTK twazyèm vèsyon sa a e Magalie Habitant se premye moun ki enplike nan kidnapin e pèp la wè l, li pa janm denonse leta. Jounen jodi a Magalie Habitant pa gen plas li la, nou fèk kare tout lidè ki vyole batay pèp la, nou fèk kare chèche kay yo, chèche kote yo rete, machin yo, kote yo dòmi, kote yo manje, pou n ba yo afeksyon. Fò n ba moun sa yo afeksyon. Pa la pou vyolans non, men si y ap fè vyolans, n ap fè vyolans paske dechoukay la pa lwen rive. Yo mèt di m ap preche vyolans, gon jou fò n di sètase, san nou koule twòp. Nou pa kapab ankò. Mèsi laprès.